silvouplè. Sa e papa mèch. Stevie Boy, so n ap mande pou tout moun follow D.A, sa vle di D.A Production sou YouTube. Ti Bab nèg bèbè a. Youn nan komedyen k ap fè anpil bagay Ayiti. Anpil. Anpil. Rèd. Men mesye, 40 000 goud pa anyen pou mwen. Ki bagay de goud w ap pale a bòs sa la? Ann fè goud la menm. Pozisyon. Jere ma ou. M ap jere nou, tout bagay sou kontwòl. Ou wè ti tenis sa, m ap ba w achte lòt tenis. M ap ba w achte lòt tenis, tout bagay sou kontwòl, nou mèt poze may nou. Nou tande sa m di n nan? Poze may nou, tout bagay sou kontwòl. Apre sa, mesye, devan kay mwen twò led tou. Nou pa gen moun ki ka netwaye mwen. Kòb. An byen bon konnen m gen kòb sa pa anyen, gade raje mesye oh, vin gade pou mwen menm. Ah ah bòs sa, ou pa konnen. Poukisa w pran la? Pou sa n te vini, nou vin pou bay kòb. Non, m tou pran egzanp avè nou si n ka rann mwen sèvis. E kòb li ye mesye. Non sèvis la, men sa pa gade m non bòs sa. Ah men bòs sa swè sa, wè, ale se li menm epi rele nou. An byen, nou konn kay mwen na tcheke m. Ok bòs sa. Tcheke w. Si chen an jape tou, Na rele m, na rele m pa fè, yeah. Ale mesye. Li jape, l ap pran bal. Sa m te fè Christoo pa kase l, m te sipoze m kase tèt li pou m te make l wi. E m ap jwenn avè l toujou paske m poko fini ansanm avè l. Oh, ki mirak limena sa resi ret lakay? E ou k pran m wi. Menm ou toujou dèyè atrap m wi. Genlè e lopital. Genlè e yo te deboukante w lopital paske ou pa nan sans nou menm. E ou k konnen. Mesye bon mwen ki mirak de medam yo an m konnen m kontan lè m wè nou antann nou konsa sa fè kè m kontan ki mirak nou resi antann nou genlè e paske youn wouj youn nwa mwen menm papa nou ye menm manman pa gen kout pitit non nan nou menm mwen ake nou pa ka antann nou konsa a mwen m pa ka konprann nou menm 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 bon on pwa m vin kale avè nou la wi. Wouyy m pa ka kache nou bagay sa pase si m kache nou bagay sa pi devan m pral gen pwoblèm avè nou m pran tan pou m esplike nou bagay la wi men m oblije esplike nou bagay gade ou konn sa m fè di nèg la bon ba mete chen an nan kalòj mwen tanpri bay chen sa depi l pran sant lòt moun nan lakou a e konsa chen an mande anraje wi kounya la menm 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 E sa w konnen m gen pou m di nou? Ou poko di m non. Wouy, tèt chaje, m konnen nou pral pran m a grap, men m reziye m fò m mete nou alèz, m pa ka pa mete nou alèz. Sa w konnen k pase pitit fi m? Hum! Monchè m te gen yon sèten de Ti Mamoun. Ti Mamoun se t on malerèz ki t ap degaje li t ap vann bon ba lavil la. Epi w konnen nan jennjan mwen, lè m fin bwè gwòg mwen, m santi m sou pik mwen epi. M te arive al bay ti mamoun ansanm a ti mamoun men ti mamoun banm yon pitit m gen yon pitit wi. An bon talè papa. Ah m gen yon pitit a ti mamoun. An mwen m gen yon ti pitit fi a ti mamoun, ti mamoun te fè yon ti pitit fi pou mwen bon malerezman ti mamoun vin mouri m pèdi ti mamoun, ti mamoun mouri men pitit la la wi gras a Dye. Kòman fè kounye a w chwazi vin di m sa la? Eben M konnen nou menm nou se timoun ki gen defo. M pa t kouri vle mete w alèz pitit fi m cheri. M pa t vle mete w alèz. Si w te mete nou alèz li t ap pi bon. Epitou depi dat ou leve nou, ou leve nou depi piti ou pa t janm di n sa. Ok bon, ok bon, ok bon, ban m di nou yon bagay. M te santi nou te twò piti, nou te manke konprann. Sa vle di nan laj nou te ye a, m pa ta ka mete nou alèz. Se kounye a m santi nou gen matirite pou nou konprann mwen. Se kounye a m mete nou alèz. Ou pa konnen blese w vin blese m la tou. Alò kot sa m di w la m blese w la la menm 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 menm. Kot sa m di w la la m blese w sa m di w la la m blese w la. Ok papa, ou fini la ankò vin pale an favè de ti mamoun de pitit ok, fin bay rès pawòl. Kounye a la Da, ou konn sa k genyen Da? M konnen, m konn kòman w kanpe ou menm. M fò m mete w alèz paske jan w wè la la w rasis. M pa konn si e koulè wouj la w gen k fè w rasis konsa. W trè rasis ou menm. E ou konnen e pandan m ap pale nou de ti mamoun nan, ou konnen m te fè yon pitit a ti mamoun ki rele Ti Lili. Jezi. Wi Ti Lili, Ti Lili e pitit ti mamoun li ye. Kounya la, Ti Lili gen pou l vin nan kay la pou l vin rekonèt nou pase l ap vin pase vakans avè nou. Nan ki kay? Oh! Nan ki. Ban m di w yon bagay ou menm ti fi sa. Konbyen fwa. Sa m di w kite degoutan an. E pa kesyon de degoutan, fò m mande w. Isi a l ap vini, isi a l ap vini. Sa vle di nan lakou a la l ap rete, nou p ap kite l antre anndan kay la, lè w mande nan ki kay. Kilè Ti Lili ap vini? Bon, Ti Lili gen pou vini la, pita Ti Lili ap vini. Paske w konnen wout la pa bon, yo bloke wout la, wout la bloke, pa gen pasaj pou moun pase deyò, yo oblije ap pase pa anlè a Ti Lili, pou yo mennen Ti Lili vin jwenn nou, pou ti sa avèk nou, p ap rete non da. Da, ou gen lè ou gentan ap ban m min nan, poukisa ou gentan ap ban papa w min nan la? Sa pou nou fè pou sa lè l p ap rete a? Ou te mete nou okouran te gon Ti Lili? Ban m di w bagay, ou menm menm, ou menm, ban m kase met nan bòl ou menm, ou menm, se sa m rayi a. Ti Lili p ap vin diminye sou bòl ou non. Ebyen ok papa, pita Ti Lili la ap vini, n ap tann Ti Lili. Nou pa bezwen nan fè pil pale sa yo. Lè lè a rive, w a di nou Ti Lili la. Gade eskanp, gade eskanp figi timoun yo, pa ta di eskanp figi granpapa m lè granpapa m te la. Gade machwè timoun yo. Antouka mwen menm m te la, m pa la ankò tande paske m wè sa ap di a pa enteresan. Ebyen men degaje nou, nou nan lakou a men soti non m konnen nou, m konnen. M a tann Ti Lili. Bon m di w bagay ou menm, m poko kase met nan men w ditou non ou menm menm. Kòman bagay ou a ye ou menm avèk nèg ou a ou menm bèbè a, kòman bagay yo ye? M te di w m gon nèg. Si te di m ou gon nèg? M ale tande. M ap, ok m gen pou m koupe zòrèy ou. Bon, m bon sou yo wi, m bon sou yo. Ou kwè lè konsa yo pa ta vin a Ti Lili pou mwen mesye? Fò m al dèyè Ti Lili wi, m bon sou medam mwen yo wi, gad yo pa twò enbesil non malgre sa. Bon m al wè si yo vin a Ti Lili. Oskense! Kiyès? Oh, wè kiyès deja? Byen chè. Poze chè. Oh, nimewo a. Bon kounya la menm menm moun yo gade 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 ti lili bon ti lili yo genlè manke okipe w lòt dèyè a ti lili yo okipe w ti yo okipe w ou manje ti lili ou manje ti lili ti lili ou kwè w manje vre ou wè lè w rive lakay la ti lili men antann nou a medam yo tande ti men w genyen k pa renmen w rive lòt bò a. Mete w alèz a medam yo, fè tankou w te gentan konnen yo pase yo anvi wè w wi tande ti Lili. Wi baba. Ok pitit mwen pa fè m wont non Lili cheri. Wi. Ok Lili m nan. Kay la pa twò lwen non pitit fi m nan, nou pa lontan rive non petèt nou ka fon 3 kilomèt ankò pa tèlman lwen non. Kounya la Lili, ou konn sa k genyen? M ap rele medam yo pou rekonèt yo, yo anndan m ap rele yo. Wi baba. Ou tande cheri? Wi. E ban m di w bagay Lili, pa manke medam yo dega non Lili. Non. Tande sa m di w ti Lili? Talè wi. Kote nou vini, nou vini, oh oh. Bliye w bliye w, bon yo bòs mwen kon menm jere menm m ta bliye w, kòb mwen nan men w. Li di l ka fè tout nimewo a. La wapa. Pa nou, gad on pwoblèm mesye. Bon kounya se bon sa y ap regle dèyè a menm. Sa k gen menm papa ki fè w? Ebyen sa k gen, kè kontan k gen nan kay la nou gen etranje. Ou kwè m te di nou ti Lili ap vin wè. Men ti Lili men sa w yo wi bo yo non ti Lili. Bonjou. Oh oh men ti Lili nou an m t ap di. Genlè pa, nou genlè pa wè ti Lili. Mezanmi, se pa ti pèp nou gen jodi a la ti Lili nan mitan nou. Sa k ta di sa pou jodi a m t ap wè ti Lili. Men ti Lili w la wi cheri. M wè ti Lili m wè. Konsa w ban m min ou wè ti Lili w la tout on min konsa ou wè ti Lili w. Epi papa, dat w ap pale la tou fò w bay moun lè tou pou pale ak ti Lili tou. Enben, enben, bon, bon, pale a sè nou, pale a sè nou. Kòman w ye? M byen. Anfòm? Wi. Sa w regle menm? Anyen. M ap vini m pral don yon gwòg pale a ti Lili sèlman di ti Lili bagay ke m konnen n al fouye li m konnen nou sitou pou ou menm ti fi sa sitou pou ou ou menm bèzò tande ou menm nan. Kote w soti a kòman l rele? M pa konnen non. A kiyès ou dòdi? A grann mwen. Kot manman w? Li mouri. Ki klas w fè? Twazyèm. Twazyèm ane? A pwofesè? Wi, grann mwen te di m pwofesè te vini. A kisa l konn pran lave peson? Avèk joumou. Kòman fè joumou? Sa k fè joumou? Ah, deyò a pa gen fab. Ou konn limen dife, fè manje, tout sa? Mwen konn limen dife, kay kokoye. Kay kokoye. Ou nan pale avan e tèt, oh, mete tèt ou anlè Ti Lili. E ou genlè pè moun tou? Non. Bon, ou ret vin, ou rete avèk sak sa nan do w. Oh, sak sa pa ka al atè? A ou mèt kite l nan do l, kòm e ou menm papa m te kite l avè l, ou mèt al montre l kay la pandan se tan m ap fè ti chita la. Ale. M sou kont li deja, mwen menm a sa sou lè l de yon ti liv nan kò pou m met sou kont li. Epi, pou jan m wè ti pitit sa menm, sa e kout pitit li ye. Li pa sanble a ni mwen, ni Sasou, li pa sanble a papa m. Sa e kout pitit li ye. Antouka, m al fè yon ti benyen tande. Bagay sa kòmanse twòp pou mwen. Bèy a ban mwen. Talè mwen. Mwen ap di. Bòs men kòb mwen m konnen tande nimewo m nan men w la bòs. E konble w menm a bèbè a? Di m. Bòs men wap nan kòlèt. Konble w menm a bèbè a? Bòs men se mon papa. E ti banbe sa, e ti banbe sa, kote l sot avè l? Sa pa gade w. Sa e sòlda m ye, sa pa gade w. Dayè w ap peye m, m chwazi. Bòs sa bay kòb la. Pa an afa, ou pa tande pale de mwen? Bòs Kinsey, ou pa tande pale de mwen? Bay kòb la. M pa an afè avè w, men a nèg mwen afè a, tande. Sou sa. Ou an afè avè l, ou an afè avè l. Sou sa. Yo fè m wè nimewo m nan men w kòb mwen m konnen. Genlè yon ti banben yo genlè bay jere nèg yo baw nimewo a. Se m pa byen konnen non, deja m te di. Mesye. Bon m travay pou li kounya m pa ka touche. Vwala. Ou pa tande pale de bòs Kinsey non. Yo, sa e ou menm, m pa byen konn sa ki bòs Kinsey. E kounya nou m gen. E kounya nou m gen. Se poze nou. Pran telefòn nan men sa Se talè mwen. Mesye, ou ka fè tire nou wi mesye. Bay misye gen sou telefòn li l ap pran l ankò. Ann ale. E ou konnen ki plan m konn jere deja. Bòs Kinsley wi. Yo, e sa m kenbe, e sa m kenbe. Yo, e sa m kenbe. Ou ban m bal, m ap ba w bal. Anbyen, M pa mouri. Bon, m gen sòlda. Dimanch apremidi vin dèyè kòb ou a. M ap vin dèyè kòb la. Souke grenn nan deyò. Hey! Ou wè sa n ye? Dimanch apremidi vin dèyè kòb ou a. Ou wè sa n ye? M pa fwote m nan. Dimanch apremidi vin dèyè kòb la. Paske. Wè ti sòlda sa w wè la? Bon, èske ou konn kisa Soy! Sa pa janm vin. Yo, pa pale Se bòs ki bòs. Pa Mwen ki bòs ke ou. Oh! Sa, si vous, mwen ki bòs ke ou. Fè misye pale de mwen. Paske ou pa konnen m gen peti m pa nan favè w. Ou konnen ou pa ka fè bòs sa, pa menm pale. M pa nan favè w. M pa nan favè w. Yo, frè. M pa fin la pou tout pawòl sa non mesye. Oh. Yo, bòs la pa mwen bòs sa, mwen ki Hey! Mesye ann ale. Men. Yo, ou poko di m kilè n ap vin dèyè kòb la. Bon, misye di m sa, di n ap vin dèyè kòb nou, si n gen grenn nan bouda n. N ap koute misye n gen grenn nan bouda n. Tout bagay ap fè mi kalan nan tout kote. Nou wè tout sa. Yo a tchuip non. Ou wè si m ta vin dèyè kòb sa w pa ban mwen, nenpòt dil ou gen k ap pase m ap sezi. Pou kòb mwen. Pa benyen konnen non. Nou fè m sezi. Se pa jwèt non, ou mèt ann ale. Ann ale men. N ap tann. Yo fè la, y ap peye l. Y ap peye l. Wè ti mawozo sa mwen fenk vini an, misye fè yon fizye l. Rale zam sou mwen.